Ok, kisa nou ka di an rezime nan tout sa k pale la a? Medam, mesye, se pa pou ryen ke yon gwo ekonomis ekosè, John Adams, ekri yon liv ki rele Le Sentiment Moral. Nan liv sa, misye mete chita ideyoloji ke liv ke l pral ekri pli ta la ki rele La Richesse des Nations. Nous sommes au 18e siècle. Donk, lè w wè bay yo yon sistèm ap mache, lè yon peyi ap mache, se pa par aza li ap mache. Fò l chita dabò sou yon ideyoloji, men fòk ideyoloji a fè sans, fò l mache tou. E pa nenpòt ideyoloji ou pete kouri ou pral fè yon bagay. Tande byen sa m di w la. Anvan ke John Adams ekri La Richesse des Nations, li ekri yon liv ki rele Le Sentiment Moral. The Moral Sentiment. Sa trè enpòtan. Bagay yo pa fèt kòmsi m te ka di w nan gaye, w ap pete kouri. Tankou gon bagay Ayiti la pou w tande revolisyon, revolisyon. Men c'est une blague. Revolisyon pa fèt tankou m te ka di w paske w gen zam nan men w, gen anpil moun avè w pral fè revolisyon. E pa sa k revolisyon. Premye eleman fondamantal oubyen nesesè ke w bezwen, m pa di w yon eleman pwobab non, nesesè, fò l la, se ideyoloji a. Paske se li ki pòtè, se li ki motè tout sa w pral fè a, tout sa w pral mete chita. Donk, lè yon moun di w l pral fè revolisyon, alò, nèg nwa toujou, ti nèg nwa toujou emotif. E se pa pou ryen ke Léopold Sédar Senghor te di w la, la raison est hellène, mais l'émotion est nègre. Men se vrè. Kòmsi ou pral fè yon revolisyon, paske w gen de twa moun avè w gen zam, ou pral fè, kote w pral fè, kote w prale? Ki plan w menm? Sou kisa w chita menm? Marx fè revolisyon pa l la, oubyen Marx ekri kòman pou fè revolisyon pa l la, men le Manifeste du Parti communiste, se bib tout kominis nan lemonn li ye. Y ap swiv li a la lèt, menm si m p ap janm yon maksis, m p ap janm dakò avèk Marx. Paske se sa n ap di a wi, paske se sa Thomas Sorel, m pral rantre nan lòt parantèz ankò, se sa Thomas Sorel, yon gwo ekonomis tou, isit la jiskaprezan k ap viv, misye ap pale de kesyon fayit Marx lan. Paske dabò li te yon maksis tou, men l reyalize ke Marx pa mache, ide l yo pa mache, se de bèl ide ke yo ye, men yo pa mache. E se la li enpòtan pou w mete chita baz ideyolojik kèlkeswa sa w pral fè. Paske w pa janm konnen, lè w mete l chita, petèt ke w ka fè yon analiz, petèt yon moun ka vin gade pou ou, li di w sa p ap mache. Èske w pa wè ke kesyon kominis lan pa mache vrèman? Li pa mache. Donk li trè enpòtan lè yon moun vin ak yon bèl ide, yon pakèt bèl ide pou mande l kote sa te mache deja. Lè w fin mande l kesyon sa, fò w mande l a kèl kou, ki kou k ap peye pou sa? Revolisyon, revolisyon, touye anpil moun, epi anyen menm. Tou lè peyi kominis, tou lè peyi dit sosyalis, eksetera, èske yo pwospè? Non. M wè lenvès. M wè tout moun sa yo bezwen vini nan peyi ki pwospè, nan peyi kapitalis yo. M pa wè yon pakèt moun nan peyi kapitalis tankou Etazini ap kouri kite Etazini al Nòt Korea. M pa wè anpil moun ap kouri kite Etazini al Kiba. M wè lenvès. M wè gen moun la Kiba ki priye pou yo vin Etazini. Donk, sa pa mache, frè. Ou ka gen bèl ide, jan n di an deja, men l pa mache. Donk, pou n.